Pou moun k ap tande m aprè midi an, bonswa. E moun k ap tande m demen maten yo, bonjou. Mwen vini jodi a la pou m remèsye pastè Sadrack Cius. Nèg sa a se yon nèg ki ekstraòdinè paske sof ke mwen vin Meksik, mwen te vini san kòb. Se misye ki fè tout pwosesis yo avè m, ki mennen m ka doktè, m fè scanner, m fè tout bagay nèt. De nos jours, mwen santi m oke jiskase mwen pral Ozetazini la, mwen pral wè espesyalis. Sof ke m fè nou konn sa, mesye sa merite yon diplòm apa. Pou mwen, en un coup, misye se yon dye terrestre. Mwen, m se yon moun pèsonèl ki pa t kwè ke t ap gen yon Ayisyen nan lavi m ki te si janti ke mesye sa. Mesye Sadrack Ceus, nèg sa se yon nèg ekstraòdinè. Non sèlman se pa mwen menm sèlman l fè sa, m konn dè e dè moun ki jwenn menm sèvis m jwenn yo. Pastè Sadrack Ceus, mwen remèsye w 10 000 fwa. Apati de jodi a, ou se yon papa pou mwen. Sof ke n ap toujou kenbe kontak. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi, Pastè Sadrack Ceus.